An ou te panse tanbou ak dyab la? An ou te panse petwo ak dyab la? Ou te panse yanvalou ak dyab la? Timoun piti m yo, mo dyab la soti, rasin li soti nan lang grèk la oubyen nan lang laten an, se diabolos, ki siyifi advèsè. Fè rechèch. W ap tape étymologie du mot diable oubyen définition, signification du mot diable sou Google oubyen nan nenpòt diksyonè w vle. Pou n sispann, sispann kite yo fè nou ap di bagay ki pa gen sans. Ou pral konprann ke kounye a la, lè w wè mo dyab sa anndan Bib la la, ou pral wè bagay la rive pi lwen. Ou pral konprann ke bagay la rive trè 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 lwen. Moun ki mansyone dyab anndan liv ki nan Bib la, lè l pale de dyab, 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 li konn de kiyès l ap pale. L ap pale de advèsè nasyon li, advèsè zansèt li, advèsè pèp li, advèsè antite k ap mache avèk li yo. Tout sa k kont yon lòt, otomatikman ou se advèsè l, advèsè fawouch li. Ou se dyab pou li. Afè mo Satan vle di opozan. Men, e menm bagay yo. Menm fanmi yo. Satan, opozan. Dyab, advèsè. Yeah. Ou menm ki pa t janm pote atansyon a sa, jodi a la m vin di w ann serye, m vin atire atansyon avèk sa. Dyab pa yon antite ki chita yon kote kèlkonk, sou yon twòn, konprann, yo te voye l anba. Kounye a ou pral di tèt ou, kiyès yo te voye anba a? Lè y ap pale de dyab la.